Medam e mesye, enfòmasyon. Pa bliye ou sou Officiel Info. Nou la, nou pote bòn nouvèl pou ou. Medam e mesye, enfòmasyon, enfòmasyon. Se pa ta sa nou ta swete pou mond lan, men sanblerè mond lan antrave, espesyalman Ikrèn, paske nèg yo chita, y ap kalkile, y ap reflechi pou yo wè nan ki mwayen yo kapab mete mond lan an boulvès. Pran ti chèz ou, kage w byen kage w, n ap pote enfòmasyon pou ou. San fè twòp literati, n ap rantre dirèkteman nan enfòmasyon an. Larisi debòde, Larisi pa konnen egzakteman si l dwe bonbade Ikrèn, si li dwe fè Ikrèn chans. Paske li genyen plizyè chwa devan l la. Paske objektif OTAN se pouse Ikrèn pou yo kapab ale egzakteman apwofondi nan kesyon gè a, se yon fason pou yo kapab afebli Larisi. Petèt se di m ap di nou, nou pa wè. Men de jou an jou, mond lan vin egzajere. Di bò kote Joe Biden, Joe Biden li menm, li pa pran, li pa bay, li vle pou Ikrèn genyen gè sa a. Larisi li menm, li pa tande. Bò kote pa li, se genyen yon sèl objektif, se genyen batay la pou l kapab eseye fè wè pouvwa li. E pa bliye nou konnen, medam e mesye, kisa Larisi peze pou tèt pa l. Bò kote Lafrans, bagay yo menm, yo tèt anba. Gen yon jounalis ki t al wè jan bagay yo ye ann Ikrèn, jounalis sa a, li pèdi lavi l. Mond lan tèt anba, nou pa konnen reyèlman vre si Bondye va di yon mo, men nou wè li pi fasil pou nou ale nan twazyèm gè mondyal, mes chers amis. Aktyèlman la a, OTAN ap chita, yo deja chita pou yo mete plis sanksyon sou Larisi. Larisi, li menm, li pa pran anyen. Se travay pa l l ap fè, paske li sèmante 7 fwa 77 fwa, fòk li pran Donbas. E nou konnen Donbas la, kisa l reprezante pou Ikrèn. Lapolòy, bò kote pa l, deside pou li mete men. Lachin li menm, bò kote pa li, li chwazi rete bouch be, paske l pa deside di ni byen fèt, ni mal fèt, paske li menm avèk Larisi, jan nou konnen l deja, se kòkòt avèk figawo, jan lang kreyòl la toujou di l. Mesye yo, yo rete an alèt, yo byen konsantre yo. Jan n ap gade la sou ekran an, nèg yo, yo nan batay. Larisi di li menm, kanta bay vag, li p ap bay vag. Etazini menm di, fòk li genyen batay la, e genyen Ikrèn, se genyen Etazini. Pote viktwa Ikrèn, se pote viktwa Lafrans. Pèdi Ikrèn, se pèdi Etazini. Pèdi Ikrèn, se pèdi Lafrans. E yonn nan nèg sa yo pa ta renmen pèdi, paske yo menm yo konnen etan ke grann pisans. Alò, medam, mesye, n ap rete, n ap gade. Pa bliye, ou sou Officiel Info, nou la pou n kapab pote anpil enfòmasyon ba ou. N ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw!